Salut mes amours, espérant ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl Delicia Daniki pou yon lòt videyo. Jodi a, n ap kontinye avèk seri videyo nou yo, kote nou pote kèk ti konsèy pou nou kontribye e amelyore nan edikasyon timoun nou yo. Dakò love mwen yo. Jodi a, nou pote 6 fraz ke nou ta dwe di timoun nou yo chak jou. N ap kontinye ti videyo nou yo mes amours pou m fè nou konnen bèl ti madanm sa n ap gade sou ekran se manmi m. Asike si m te sanble avè li, se mwen k konnen. Ann ale! Premye fraz, Je t'aime. Nou wè li? Mwen renmen w. Lè nou di timoun nan nou renmen l, nou kontan pou nou viv bò kote l chak jou, sa ap fè l konnen ke nou toujou la pou li nenpòt sa l bezwen. L ap fè l, n ap fè l santi li an sekirite. Nou konprann? Ba li, bay timoun nan abrazo, bay timoun nan kalen ke l merite. Sa fè timoun nan viv byen e trankil psikolojikman, timoun nan ap santi l alèz. L ap santi li gen yon moun li ka konte sou li. Ok love mwen. Dezyèm fraz nou dwe di timoun nan chak jou, fè l santi pou l konte sou nou. Di l, nou ka konte sou mwen pou nenpòt sa nou bezwen. Konte sou mwen ok, mwen la pou ou, pou m tande ou, pou m apiye w nan tout sa w ap fè. Fè timoun nan konnen sa. Di l ou la pou li, ou disponib pou li, menm lè ou pa gen tan. Menm lè lavi a pa ba w espas pou menm respire, pou menm baye. Men fè timoun nan konnen ou disponib pou li, ou la pou li. Te mèt se nan telefòn. Li te mèt se lè w sot travay, ou tou fatige. Fè timoun nan konnen, m la wi, m disponib wi, si w bezwen yon zanmi, mwen la. Timoun nan dwe lè l angaje, lè l gen yon pwoblèm, premye moun pou l kouri, premye moun ki pou ta moute nan tèt li, se ou menm paran, manman l oubyen papa l, se ou menm. Men fòk ou di l sa, di l, konte sou mwen. Mwen la pou ou pou nenpòt sa w bezwen. Ok? Se pa lè timoun nan kè l kontan, lè l ap fete sèlman pou l ap jwenn pil bagay nan men w, pil. Men lè timoun nan tris tou, fè l, fòk li konnen ou se yon epòl pou li, pou l kapab apiye, pou l ka kriye. Fò l konnen ou se de bra ouvè pou li, pou l jwenn yon fòs. Fò l konnen sa. Mande timoun yo kòman yo ye. Anpil fwa, pwoblèm lavi a, travay, okipasyon, fè nou bliye mande timoun nan kòman l ye, kòman l pase jounen. E pa paske nou se move paran pou sa. Nou konprann? Men, fè tout sa k depann de nou, fè tout efò, maksimòm efò posib pou nou toujou mande timoun yo kòman yo ye. Se yon responsablite pou nou konnen sa k ap travèse timoun yo, sa ap ede timoun nan santi l byen lè nou fè l kesyon sa. Mande l kòman l ye, kòman l pase jounen an, li vrèman enpòtan nan edikasyon timoun. Katriyèm fraz, mes amours. Di timoun yo nou santi nou kontan pou nou pase ti moman sa bò kote yo. Nou santi nou se paran ki pi ere nan mond lan chak nou jwenn yon okazyon pou nou pase yon ti tan ak timoun nan. Pa janm ezite fè timoun nan santi lè w bò kote l ou santi w byen, ou santi w rich, ou santi w se fanm oubyen gason ki pi ere nan mond lan. Senkyèm fraz, fè timoun yo konnen ou aprann anpil de yo. Ou aprann anpil, yo ansenye w anpil bagay. Pi gwo pwofesè nou nan vi sa se timoun. Paske gen anpil rechèch nou fè, gen anpil bagay nou konnen. Si se pa t timoun, si nou pa t gen timoun nou responsab, nou pa t ap konnen yo. Manman, papa, bagay yo konnen, yon jèn fi, yon jèn gason oubyen yon moun ki pa gen responsablite pa konnen yo. Bagay n ap pase, gen soufrans, gen bagay n ap andire ofon. E pa nenpòt moun ki konnen l. Men, fò n fè timoun nan konnen, mwen aprann anpil avè w. Ou ansenye m anpil bagay nan lavi a. Mèsi paske w fè pati de lavi m. Sizyèm e dènyè fraz, mes amours, di timoun nou yo nou kontan wè jan y ap grandi chak jou devan zye nou. Ay timoun yo grandi jodi a pou demen. Sa vle chak etap nan lavi sa, timoun yo pase yo rapid. Sa vle chak ti etap nou jwenn, pwofite l ak timoun nan. Chak segonn nou jwenn pou nou pase bò kot timoun nan, pase l, paske timoun yo grandi tèlman rapid, yo devlope tèlman rapid. Yè w te ansent, jodi a timoun nan bebe, demen l gentan grandi, yon ti kadè, se pawòl maryaj, se pawòl travay, se pawòl sa yo l ap pale devan w, paske timoun nan gentan pase etap yo rapid. Se la nou mete fen a video a mes amours. Nou di w mèsi paske w te asiste jiska la fen. Jodi a nou te pote pou ou 6 fraz ke nou dwe di timoun nou yo chak jou. Nou dwe di yo nou renmen yo. Yo dwe konte sou nou pou nenpòt lè yo bezwen. Mande timoun yo kòman yo ye, fè yo santi ou byen, paske ou pase yon moman avè yo, ou jwenn yon okazyon pou manje ansanm avè yo, pou jwe avè yo. Di yo ou aprann anpil de yo, bay timoun nou yo ansenye nou anpil, yo se pi gwo pwofesè ki genyen nan mond lan, apre Bondye. Epi fè yo santi ke ou kontan wè jan y ap grandi chak jou. Se toujou yon plezi chak nou jwenn yon okazyon pou nou pote yon ti videyo pou ou. Tchaw, a la pwochèn, bizou, mwa!